Bonjou, bonswa, tou depan lè wap gade videyo sa. Gen yon lwa natirèl ki di moun pa kapab viv pou kò w, paske lè w ap viv pou kò w anpil bagay mal kapab rive w. Men lè w ap viv avèk moun tou, fò w chèche konnen ki jan de moun ke w ap viv. Paske moun w ap viv avèk yo, yo kapab dejwe w, yo kapab mennen w nan tout sa ki pa bon. Li pa bon pou w viv pou kò w, men konsa tou fò w veye ki moun pou w ap viv ansanm avèk yo. Paske moun sa yo kapab ba w pwoblèm. Ebyen, ou dwe antoure w avèk yon seri de moun k ap ba w lajwa, k ap ba w kè kontan, k ap ede w selebre. Nan videyo sa, nou pote 5 kategori de moun ke w bezwen antoure w si w bezwen fè siksè avèk yon sizyèm ki se bonis men se mèt koze a li ye. Pou n kontinye, pa bliye abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nou lage. Premye kategori moun nan se yon mentò. Yon mentò se yon moun ki la, k ap ede w, k ap ba w konsèy, k ap swiv ou de prè e ou menm w ap swiv li de prè pou li ede w avanse. Sa vle di se yon modèl ke ou genyen. Dezyèm kategori moun ke nou genyen se yon konfidan. Yon konfidan se yon moun ke ou kapab konfye sekrè w e lè w gen pwoblèm yo ou konfye li, li p ap lage w nan lari, okontrè l ap ede w jwenn yon solisyon nan pwoblèm ke w ye a. Twazyèm kategori moun nan se yon moun k ap panse pou ou. Yon moun ou pa bezwen di l ou grangou pou l konnen w grangou. Yon moun ki p ap sere anyen pou ou. Yon moun sanzatann ou li kapab rele w la pou l di w monchè l kite yon bagay pou ou, oubyen li jwenn yon djòb pou ou, sa vle di se yon moun k ap panse pou ou. Yon moun ki pa lage w tousèl, men ki ap chèche pou ou, ke ou ka fè l konfyans anpil nan tout sikonstans, epi l ap panse pou ou. Epi tou lè w resevwa yon apèl de moun sa kè w kontan. Katriyèm kategori moun nan, se yon moun k ap kritike w. Men pa kritik pou l detwi w, men se de kritik pozitif pou li ede w avanse. Lè w nan gwoup ansanm avèk li, lè w fè yon bagay ki pa bon, l ap di w ou fè yon bagay ki pa bon. E kèlkeswa jan sa ye a, l ap di w li menm lè sa ke blese w, li oblije di w li paske l konnen apre sa kanmenm l ap bon pou ou. Sa vle di yon moun k ap fè de kritik konstriktiv nan lavi w k ap ede w avanse. Senkyèm kategori moun nan, se yon moun ki konsidere w kòm yon modèl. Yon moun k ap ede w evalye tèt ou apati de li menm. Si w pa gen yon moun ki konsidere w kòm modèl, ou p ap janm konn lè w fè fay, ou p ap janm konn lè w ap pwogrese. Bonis lan se Jezikri, si w mete l osant lavi w, w ap fè siksè nan tout sa w antreprann. Si pa malè nan lavi, ou gade otou de ou menm ou a wè 5 kategori moun ke nou sot site yo avèk Jezi Kris nan sant lavi w, ou mèt kòmanse kouri kite moun ou te genyen yo, w al chèche lòt pou w kapab fè siksè. Se yon bon konsèy nou pot pou ou. Si chans pou ou, ou ta gade otou de ou menm, ou wè w antoure avèk moun sa yo, konnen w se yon moun ki beni. M espere w te aprann nan ti videyo sa. Babay, n a kwaze nan lòt videyo.